Alo, manmi? Alo, Titine, ou gentan nan mache a? Wi, m prèske fini wi. M ap vini talè konsa. Ou di m pa ta fè w pran yon ti lay pou mwen, yon ti sitwon? Manmi, m pa kwè m ap gen ase kòb non. Fò m ta tounen lakay la pou m ta pran yon ti kòb, apre sa m a tounen vin achte l pou ou, manmi. Non, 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 pa enkyete w cheri. Ret kanpe kote w ye a, m pral voye l kounye a sou telefòn ou pou ou. Koulye a ak MonCash, ou ka voye epi resevwa lajan san kè sote. W ap annik fè yon kont MonCash sou telefòn Digicel ou, epi menm kote a, telefòn nan vin bous ou. Epi si w vle tou, ou ka pase kay yon ajan otorize MonCash pou retire lajan sou kont ou ak yon kat didantite. Bay nimewo telefòn ou ak kantite lajan ou vle rale sou kont MonCash ou. Annik fè etwal 202 dyèz oswa rele nan 202 sou Digicel pou ka voye lajan bay moun ou vle, lè ou vle, nenpòt kote, pi fasil, pi rapid. MonCash, mwayen pi pratik pou voye ak resevwa lajan.